Madam, mesye, bonjou, bonswa, kèlkeswa lè ke w branche an, byenvini sou paj abone Natcom nan. Ebyen, jodi a ankò yon fwa, nou retounen pou nou kapab pote anpil avantaj pou ou, e paske w konnen atravè pwogram Vwa pa w konte an, nou te mande moun yo pou yo te fè design, pou yo te fè selfie, ebyen gen moun ki te fè l e gen moun ki genyen. E jodi an, se sa ke nou pral prezante w, kote ke genyen 3 ganyan ki nan lokal Natcom jodi an la, ki vin resevwa kado yo. Jan w konnen deja, premye pri an li menm, se te 10 000 goud avèk 5 000 goud kat de rechaj. Dezyèm nan se 5 000 goud kach avèk 5 000 goud kat de rechaj. E twazyèm nan se 3 000 goud kach ansanm avèk 2 000 goud kat de rechaj. Ebyen, se tout avantaj sa yo nou pral prezante w. Ebyen, n ap retounen jisteman apre poz lan. Madam, mesye, ankò yon fwa, byenvini sou paj abone Natcom nan. Ebyen, jan nou di an, jodi an, nan kad Vwa pa w konte, ebyen, genyen 3 ganyan ki nan kay la. Men jis avan, n ap rele yon gwo responsab ki nan pwogram sa a, ki pral eksplike nou an detay kisa pwogram Vwa pa w konte an ane sa a li te pote pou ou. N ap rele Christina. Kòman w ye, Christina? Bonjour Josué, nou byen mèsi, e ou menm? Ebyen, nou anfòm e m kwè, anfèt, tout kliyan Natcom yo tou, yo anfòm egalman. Donk, kisa pwogram sa a ye pou, anfèt, yo ta renmen konnen pwogram Vwa pa w konte a? Ebyen, bonjou a ou menm ki ap swiv nou. Non pa m se Christina, jan Josué sot di li. Se yon plezi pou jodi a nou vin prezante w rezilta pou premyè vag konkou Vwa pa w konte. Ebyen, kisa Vwa pa w konte an te ye? Se jis yon konkou kote ke chak kliyan Natcom gen posibilite pou yo prepare yon design. Epi imedyatman yo prepare design nan, yo voye li pou nou, swa sou aplikasyon, dizon sou WhatsApp, oubyen yo kapab voye l pa email. E konsa, yon fwa ke nou resevwa li, nou fè swivi pou nou konnen, dizon, dezinye kiyès ki soti ganyan. E dezyèm fason moun nan te kapab patisipe, se apati selfie. Donk, ou jwenn yon pwodui Natcom, kote gon billboard, etc. Ou jis pran yon selfie, epi ou voye imaj sa pou nou, imedyatman ke nou jwenn li, epi la a, nou fè swivi menm jan avèk premyè kategori an, nou dezinye kiyès ki genyen. Men fò nou di ke pou sesyon sa ki te kòmanse an jiyè, nou genyen yon santèn, nou te genyen yon santèn de kliyan ki te patisipe, e nan santèn de kliyan sa yo, nou sèlman genyen 4 ganyan. Nou gen 3 ganyan ke se Biodi Natcom ki chwazi yo, yo la avèk nou, talè nou pral prezante w yo. E dènye ganyan an, se yon ganyan kote ke li menm li resevwa vòt de kominote Natcom nan. Ok? Sa vle di ke moun yo, yo menm, yo te patisipe nan chwa yo tou. Egzakteman. Donk se pa ke Biodi Natcom ki chwazi, ok? Pou premye, dezyèm, twazyèm, se Biodi Natcom, men pou twazyèm, pou katriyèm nan, katriyèm ganyan an, se anplwaye Natcom ki fè chwa de li, epi apati de sela, sa vin ba nou 4. Men malerezman, katriyèm ganyan an pa avèk nou jodi a, men nou sèlman genyen 3 ganyan, e nou trè kontan resevwa yo isit la, lakay nou, lakay nou, pou yo resevwa prim yo. Jisteman, anfèt, n ap remèsye tout moun nan ki te patisipe, ki te voye design yo, ki te fè foto tou. Ebyen, n ap, anfèt, ou pale de yon lòt seyans, yon lòt sesyon ki pral genyen pou septanm. Jisteman. Donk, aprè premyè sesyon sa ke n ap bay rezilta jodi a, n ap genyen yon pwochèn sesyon, se apati de mwa de septanm. Donk, ou menm ki ap swiv nou, ou kapab toujou rete konekte ak rezo pa w la, sou tout rezo sosyal yo pou w pa rate anyen. E apati de sela, w ap genyen enfòmasyon pou konnen egzakteman kilè nouvèl sesyon ap kòmanse. Vwala, madam, mesye, ebyen, se konsa Vwa pa w konte li menm li ye, se sa nou menm nou ofri, se avantaj ke n ap bay. Ebyen, nou pral pase toutalè avèk ganyan yo, n ap retounen apre poz lan. Madam, mesye, nou byen kontan ke ou branche ansanm avèk nou sou paj abone Natcom nan, kote ke w ap swiv seyans sa, kote nou pral remèt pri a 3 ganyan yo menm ki prezan. Jan ou tande l lan, an septanm, bagay la pral pi bèl toujou wi. Donk toujou kenbe men avèk Natcom. Ebyen, nou pral rele chak moun yon fason pou yo kapab prezante yo. Jisteman. Donk la, nou genyen 3 ganyan avèk nou jodi a. Se Jumelle Stanley, e nou genyen Valérie Dabadie, epi nou genyen Givenson Pierre. E 3 moun sa yo ki la, m mèt di yo reprezante tout Ayiti, paske chak Chak soti yon kote. Soti yon kote diferan. Ebyen, ou konnen Natcom li menm, se tout peyi an, menm aletranje, y ap pale de Natcom. Jisteman. Ebyen, n ap rele premye moun nan ki se? Premye moun nan se Dumel Stanley. Bonjour Dumel, kòman nou ye? Bonjour, nou anfòm. Ebyen, nou anfòm. Monchè, ou se youn nan ganyan yo, donk daprè sa nou tande, se kisa ou menm ou te fè? Anfèt, m te fè yon graphic design. E eksplike nou kòman design nan li menm te ye. Donk, mwen te sou paj Natcom nan, e mwen te wè flyer ki anonse konkou Vwa pa w konte. Kòm mwen menm mwen se yon kliyan fidèl a Natcom, m te di poukwa pa? M te eseye, m te fè yon design ki atiran. Ebyen, donk se konsa madam mesye, donk ganyan sa li menm ki ansanm avèk nou, e li menm ki vrèman fyè, e se nan ki zòn ou sòti? Mwen sòti Kafoufèy, Pòtoprens. Kafoufèy. Anfèt, se kisa ou ta voye kòm mesaj bay lòt moun yo, yo menm k ap gade w la nan moman sa? Sa m t ap voye kòm mesaj, mwen t ap di ke se vrèman enteresan lè ou fidèl avèk yon konpayi ke ou chwazi depi alabaz e ou patisipe nan aktivite òganize yo. Se vrèman enteresan e se yon fyète pou m te patisipe nan konkou sa e pou m resevwa pri sa. Dakò. Ebyen, nou di mèsi avèk Dumel li menm. Se vrèman byen. Vwala Christina, nou sot tande Dumel li menm ki sot eksprime jwa l e ki di tout moun yo menm pou yo fè de mèm, pou yo toujou kenbe men avèk Natcom. Jisteman. E pou nou kontinye, n ap rele rapidman yon dezyèm ganyan, ki se Valérie Dabadie. Valérie Dabadie ki soti Jakmèl. Ah, monchè, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Monchè, m konn al Jakmèl, men m pa t janm konnen ke yon moun Jakmèl t ap genyen jodi a la. Ou konnen, m Jakmèl gen talan kanmenm. Men wi. Nou kapab, ou konnen, se yon ide vrèman enteresan. E apa de sa tou, m felisite Natcom kanmenm pou ide ke l fè a. Paske gen anpil jèn ki kapab fè grafik, ki rete kache. Ide sa k vini an, se yon bagay ki pral ede anpil jèn e devwale sa yo genyen an tèm de konesans. Yo aprann de Natcom tou, epi yo fè yon seri de bèl grafis ke yo pral ranpòte de bagay tou enteresan. Men ou menm, kisa ou te fè kòm grafik? Bon, dirèkteman, m te travay sou fib optik paske li m itilize kòm sèvis nan biznis mwen. Ok. Paske m gen fib optik nan biznis mwen. Otomatikman, m wè flyer la, se nan biwo m, epi m al sou paj Natcom nan, m wè yo bay flyer a, m di, ban m fè yon bagay non. Bon, sa m fè a, m fè l nan 35 minit. Waw! M just pran machin mwen, m pap, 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 m travay li, epi m voye l bay frè m nan, di frè m nan, gad sa. Frè m nan di, a, ba li kanmenm, petèt l ap pase, men m panse ke li merite yon ti bagay toujou. M di, a, m pa gen tan non, paske m gen randevou viza ameriken, sa m ap voye l ale, m panse ke si gen 3, m a 3 kanmenm. Ok. Epi kounye a la, ou nan pati premye yo, jisteman. M tèlman t ap prese, premye imèl m voye l ale a, m voye l a yon nimewo ki pa bon. Yo ka swiv sa. M te ekri 41 41 41 98 13 17. E lè, e nan aprèmidi, lè m vin di, bon, m fè erè. M revoye imèl la ankò a bon imèl. Bon, se yon bèl ide kanmenm, m kontan, m kontan dèske m la, Natcom se yon bon rezo li ye tou. E se youn nan rezo ki gen anpil bagay diferan nan peyi a pa rapò avèk sistèm entènèt la, ke m itilize ki vrèman rapid, rezo a bon anpil, e m felisite Natcom, ide a mèt avanse, anpil jèn ap patisipe, se yon bèl ide kanmenm. Monchè, gen yon kesyon ke m ta renmen poze w, ke m te bliye poze Dumel. Ou konnen Natcom kenbe pri l yo. Ou menm, lè w tande nouvèl sa a, ki enpak li fè? Non, li kenbe pri l yo epi li ogmante avantaj yo. Li ogmante avantaj yo. Se yon bagay ki pozitif kanmenm. Paske kòm m te di plizyè moun, si pa t gen Natcom, pèp la te ka anbago avèk sistèm kominikasyon an. Paske Natcom vin mete yon elaji kad la kote ke plis moun gen aksè a telefòn. Plis nan yon ti kras minit ou ka fè yon apèl. A yon ti kras minit ou ka fè yon plen entènèt. Entènèt la sipè rapid e a felisite kanmenm. Dakò, mèsi anpil. Ok, dakò. Ebyen, madam, mesye, donk se konsa nou sot tande kliyan sa li menm, se li menm ki di l, ou tande l di ke Natcom se pi bon, se anfen, pi bon rezo, pi bon avantaj, se Natcom. Nou pral tande twazyèm nan. Ebyen, twazyèm gayan ke nou gen avèk nou, se Guy-Vincent Pierre, e li menm li soti Wanament. Byenvni. Mè wi, anfèt, ou se youn nan gayan yo. E kòman, avèk ki santiman ke w jodi a la ou vin resevwa pri sa a? Bon, toudabò, mwen se Pierre Guy-Vincent, mwen soti a Wanament, jan m te di l la. Mwen soti a Wanament, m te kapab di mwen reprezante Wanament. Kòman mwen santi m dèske mwen se youn nan gayan? Anfèt, mwen pa ka eksplike emosyon mwen genyen depi lè yo te rele m, yo te fè m konnen ke mwen se youn nan gayan yo. Jiskaprezan, se toujou menm emosyon an, yon kantite de jwa ineksplikab. Waw! Byen, e ou menm ki grafik ou te fè? Mwen menm, mwen te travay sou plan Crazy Data 45. E lòske ou t ap travay li, èske ou te fè l nan kèlke minit? Èske ou te reflechi? Dizon, eksplike nou volim enèji ke ou te itilize. Eksplike nou design lan ke ou te fè a. Ok, anfèt se yon bagay ke mwen gen yon ti frè m, m ap salye l, Pierre Lodex, se li menm ki te aprann mwen, ok, ok, se li menm ki te fè mwen pa de konkou a, misye te di konsa, pou jan mwen konn ap travay, li panse ke si mwen patisipe, m ap kapab arive E sa ap ede mwen tou. Alò, mwen te chwazi patisipe, se yon bagay ke mwen te pran sanm, mwen te pran tan pou m te fè, m te kapab di nan yon entèval de 1 è 45 minit, konsa. Mwen te pran sanm, mwen te pran tan m, but se yon bagay ke, bon, m te fè avèk tout mwen menm, mwen te fè avèk tout mwen menm paske m te anvi rive pami 3 gayan yo, jis pou m te kapab eksploze talan mwen. Felisitasyon. E ou gen yon kesyon sûrement? Donk, m t ap jis renmen ke Givenson pale nou de konsepsyon ke li te prezante a. Anfèt, se yon konsepsyon kote nou kapab wè gen yon jèn ki etone ladan l. Se jis pou montre ke kijan travay sèvis Natcom nan ap ofri a, kijan li menm li, bon, li enpresyonan. Se vrèman sipè. N ap di w mèsi. Dakò. Men wi, ou te mèt fè yon ti chita, nou pral ba w kado a toutalè. Madam, mesye, ebyen, ou toujou sou paj abone Natcom nan, w ap swiv, ebyen, kado sa yo ke nou pral bay nan kad Vwa pa w konte. Pwogram sa li menm ki pèmèt ou menm ou eksprime w epi ou jwenn kado pou tèt sa. Jisteman. Donk ou mèt rete branche, n ap tounen touswit pou w kapab wè kisa n genyen aprè pou ou. Madam, mesye, mèsi paske w toujou branche sou paj abone Natcom nan pou swiv pwogram sa, Vwa pa w konte, ebyen kote ke nou genyen, dizon gayan sa yo, yo menm ki pral resevwa pri yo. Jan nou konnen deja, pri yo se? Ebyen, premye pri an se 10 000 goud avèk 5 000 goud carte de recharge. Dezyèm pri an se 5 000 goud cash avèk 5 000 goud carte de recharge. E twazyèm nan? Twazyèm pri an se 3 000 goud avèk 2 000 goud carte de recharge. Ah, moun sa yo gen ase la pou yo fè plan pou tout rès ane a. Gras ak Natcom. Se konsa sa ye. Ebyen, n ap rele premye gayan an pou li resevwa prim pa l. Jisteman. Donk, premye gayan an, se Stanley Dumel. Stanley Dumel, li menm ki soti Carrefour. Carrefour Feuille, se sa. Felisitasyon. Pou resevwa pri an, n ap genyen avèk nou direktè call center ki se Mister Dior. Bonjou, bon bagay. Donk, jan w kapab ap gade, madam, mesye, ebyen, se prim sa yo, yo menm ke li resevwa. Kote ke li resevwa 10 000 goud kach avèk kat de rechaj ki ekivo a 5 000 goud. Mwen vrèman kontan, dabò pou inisyativ lan, e answit pou kado a. Sa montre aklè ke nou menm ki se kliyan Natcom yo, nou konte, e sa se yon satisfaksyon melanje avèk yon jwa ki imans. Anfèt, mwen pa t fè l ak fanmi m, men mwen te fè l avèk kèk zanmi m ki te vrèman ankouraje m, e yo menm tou ki se kliyan Natcom, ki te di vrèman ke konpayi a ap apresye travay la, e ofon de mwen menm, mwen te santi y ap apresye l tou, se sa k fè m te mete tout nan li. Mesaj pa m se kontinye itilize Natcom e kontinye patisipe nan aktivite Natcom yo, paske se vrèman enteresan e sa montre aklè ke nou menm ki kliyan Natcom, nou konte, e vwa pa nou konte. Sinyale ke nan valiz Natcom nan ke nou ap bay chak kliyan genyen yon sipriz. Natcom toujou ap fè sipriz. Epi bon sipriz. Konpayi avantaj lan. Ann rele dezyèm nan. Dezyèm gayan an pa lòt moun ke Guy Venson Pierre. Guy Venson Pierre. Ki soti Wanament, Nòdès. Vwala. Wi, tout depatman ou kapab genyen, donk se ou menm pou ki toujou kenbe telefòn Natcom ou epi patisipe nan pwogram yo. Ebyen, Guy Venson, nou felisite w e n ap rele Misye Diok pou kapab remèt. N ap raple ke Guy Venson resevwa 5000 goud kach epi 5000 goud kat de recharge. Nou di mèsi a Guy Venson. Anfèt, se avèk yon imans jwa, paske avèk Natcom mwen santi ke rèv mwen ap reyalize. Se yon travay ke mwen te fè an prezans ni fanmi m, ni zanmi m, paske nan travay grafis mwen, mwen toujou bezwen konsantre m, alò mwen te vin fè l e m te montre l a kèk zanmi, a frè m tou, ki te wè ke mwen menm m t ap pami meyè yo. Yo te santi sa paske yo te di m travay la vrèman bèl e yo panse ke m ap pami 3 gayan. Anfèt, mesaj mwen te ka voye bay piblik la, se kontinye abone a Natcom, kontinye swiv Natcom e kontinye itilize Natcom paske se youn nan pi gwo rezo ke nou ka koni an Ayiti. Se konsa, n ap bay lajan, n ap bay kat de rechaj nan kad pwogram Vwa pa w konte an. Vwa pa w konte, sa a, monchè, se vrèman kore kliyan. Vwala. N ap rele twazyèm nan. Sans plus tarder, twazyèm kliyan nou ki soti du côté de Jacmel, Valéry Dabadie. Felisitasyon! Mèsi. E li menm, li genyen 3000 goud. 3000 goud cash, 2000 goud carte de recharge. N ap rele mesye Diok. Mèsi. Bon, pou m byen di nou, avèk yon santiman de kontantman, se yon gwo, gwo bout inisyativ. Kòm sèl bagay m ka di, n ap fòme yon Ayiti, yon rezo. Non pa m se Valery Dabadie, m sòti Jakmèl, m se youn nan gayan nan konkou Natcom nan. M ankouraje tout moun patisipe pou Masekrem nan, se yon bèl, bèl inisyativ. Non, dirèkteman se yon jwa e se yon fyète tou pou m la jodi a. Paske pou w la jodi a fòk ou travay, fòk ou bay yon bon pwojè. Pwojè a fò w panse de li. Fò se yon bon kreyatè tou, paske kreyativite a konte tou. E m panse ke fanmi m kontan dèske m la. Yo te ankouraje m tou de pwojè, de travay mwen tou, de biznis mwen. E m remèsye Natcom pou chans sa l ban mwen jodi a la tou. Bon, bgy sa mache trè byen e bon. Natcom ban m bon sèvis tou pa rapò avèk entènèt ke m bezwen, paske m fè sèvis ajans de vwayaj, m fè grafik, m fè kreyasyon website. Natcom ban m bon sèvis, se youn nan rezo ke si ke l pa t la, e gen anpil sèvis m pa t ka bay. Se yon bagay a felisite. Natcom kontinye menm jan. Se konsa Natcom li menm t ap bay kado, ebyen nan kad Vwa pa w konte an, gen 3 moun ki gentan jwenn, donk premye an jwenn nan 10 000 goud avèk 5 000 goud kat de rechaj, e dezyèm nan li menm li jwenn. 5 000 goud cash, 5 000 goud kat de rechaj. E twazyèm nan? 3000 goud cash e 2000 goud kat de rechaj. E chak moun sòti yon kote, sa montre w ke Natcom li menm li prè pou l travay ak tout moun nan peyi Dayiti kèlkeswa kote w ye, ou kapab benefisye. E se youn nan rezon ki fè ke pou toujou genyen sim Natcom ou, telefòn Natcom ou. E ke w ap itilize l. Se sèten! Ou te di gen yon dènye mesaj. Jisteman. Men wi. E n ap raple n ap raple w ke nouvèl vag la se an septanm. Pa bliye rete konekte avè nou pou w kapab konnen egzakteman kilè l ap kòmanse. E dezyèmman, se enfòme w ke Natcom pa gen okenn entansyon, jan ke n te di gane yo deja, Natcom pa gen okenn entansyon pou peye designer sa yo pou travay yo. Antouka, m pa gen ase kòb vrèman pou ta fè sa. Pou kouraj yo, pou detèminasyon yo, e anplis pou tout lanmou ke yo mete nan travay ke y ap fè a. Donk, se jis yon fason pou kapab remèsye yo vrèman dèske yo te patisipe nan pwogram sa a. Dèske tou, yo pral ensite yon zanmi oubyen yon fanmi rejwenn nou. E yo menm tou, toutfwa yo ta vle patisipe, èske n ap oblije bloke yo pou sa? Natcom pa janm bloke pèsonn, Natcom toujou ouvri pòt lan pou tout moun. Donk ou menm, an septanm, si Bondye vle, ebyen ou gen opòtinite ou menm pou patisipe, konsa pou kapab genyen tou. Ou kapab genyen lajan avèk kat de rechaj. Kat de rechaj avèk lòt sipriz tou. Sipriz yo konn pi gran. Vwala, e anplis sa se premyè vag lan, pi devan nou kab gen pi bèl kado. Sètènman. E pi gwo sipriz, hein. Ah wi, se sèten. Ebyen, se la n ap mete yon bout nan pwogram sa jodi a. Wi, se la n ap mete yon bout. E nou remèsye tout moun ki te patisipe nan pwogram sa, ganyan yo, e tout moun ki ap swiv. Ebyen, ou genyen chans pa w avèk Natcom. Pou gen lajan avèk kat de rechaj, sans oublier les surprises. Jisteman. E avan nou ale, n ap di tout moun ki te patisipe nan pwogram lan, avèk Natcom pa janm gen pèdan. Menm si w pa avèk nou kòm 3 premye ganyan yo, verifye telefòn ou, trè byento, n ap ajoute kichòy. Kenbe telefòn ou djanm avèk Natcom.